nou salye w dans le nom de Jésus. E nou retounen avèk sijè a ki se le réveil de la grâce. Sa a se twazyèm pati a, le réveil de la grâce. Ou sou chanèl YouTube Ministère L'armée de Gédéon de la prophétie. E sijè a se le réveil de la grâce. Nou te pale w de de tip de fanm, nou pale w enpe de postérité de Satan, manda l bout, nou antre nan postérité de la grâce, ki se Mari de Magdala. Lè Mari Magdala a tande yo anonse lanmò de Jezi Kris, Jezi Kris mouri e li antere, li te gen anpil pwoblèm. Aprè 3 jou, Mari de Magdala al gade pou l wè èske efektivman mèt li an antere. Lè l rive, l te jwenn kavo a vid. Ebyen, l te jwenn yon seri de moun ki t ap sekirize kavo a. Li te poze yo kesyon. Te gen yon zanj ki te parèt ki te reponn li, li mande l kisa l ap chèche. Li di l ap chèche mèt li, ki se Jezi Kris. Zanj lan di, Jezi Kris pa nan tonbo a ankò. Sa a se fanm de la gras la, ki se ki bay lavi a. Sa a se bon ajan an. Se ajan Jezi Kris lan, Mari de Magdala. Epi se konsa Jezi Kris parèt dèyè do l. Jezi Kris montre l pla men l, efektivman ke li resisite. Ebyen, Mari de Magdala, li te kouri, li te al bay nouvèl la o disip yo. Lè l rive, li jwenn tout disip yo, li di, Jezi Kris resisite. Jezi Kris, disip yo, yo menm ki te tèlman atache avèk Jezi Kris, yo sonje Jezi Kris te di, tanp lan gen pou kraze, e sou 3 jou, l ap rekonstwi ankò. La a, yo gentan vin konprann mesaj sa a, yo kouri. Lè yo rive, tèlman nèg yo t ap kouri, yo rive avan apot Pyè. Men, misyon an se apot Pyè ki te genyen l, se pa t nèg yo. Se apot Pyè ki te gen dwa antre anndan e pou ke lagras kapab etabli. Ebyen, efektivman, nèg yo rive avan, men yo te oblije rete tann apot Pyè, paske yo pa t ka antre. Gen yon bagay ki kenbe yo. Men pèsonn pa t konn kisa k te kenbe yo. Ebyen, lè apot Pyè vini, li jwenn nèg yo deyò a, apot Pyè antre. Se lè apot Pyè fin antre, li otorize nèg yo pou yo antre. Kidonk, levanjil de la gras, se apot Pyè ki reprezante legliz lan, paske nan Matye chapitre 16, vèsè 18 a 19, Jezi Kris te di, Et moi, je te dis que tu es Pierre, et que sur cette pierre je bâtirai mon église, et que les portes de séjour des morts ne prévaudront contre elle. Donk, pawòl sa a, fòk li manifeste. Sa vle di ke se apot Pyè ki te gen aksè pou l antre anndan kavo a. E se menm apot Pyè sa a ki pral bay disip yo otorizasyon pou yo antre. Ebyen, lè apot Pyè otorize yo antre, yo te antre, yo te jwenn kavo a vid. Efektivman, yo vin kwè ke Jezi Kris, li menm, li resisite. Sela siyifi ke legliz, li menm, pou l te jwenn otorizasyon pou li te etabli, men fòk te gen yon òm ki te la. Òm ki te la a, li pa t lòt ke apot Pyè. Paske depi nan kòmansman, Jezi Kris te gentan wè nan Pyè, Pyè li menm se yon òm despri. Pyè pa t nenpòt ki. Enben se apati de Pyè legliz te vin pran nesans ki se le réveil de la grâce.